Non pa m se Jonathan Edmond. Mwen se prezidan Teletonic Haiti. Chak fwa mwen desanm rive, se pou yo kote kè timoun yo toujou kontan. Paske manman yo, papa yo, oubyen marenn yo toujou ap voye kado pou yo. Paske ou konnen gen jèn k ap vini kanmenm. Men, youn nan bagay ke nou toujou konstate sou mache a se kisa? Chak fwa lè bwat yo vini, se toujou pèdi anndan yo. Ou pa janm jwenn bagay ki fèt ann Ayiti e ki gen rapò ak idantite Ayiti ladan yo. Travay nou, se pèmèt ke chak fwa yon timoun vini mwa desanm, se pa sèlman pou yo jwe, men tou, se moman pou yon timoun de 2 rive 9 an aprann jwe avèk jwèt ki fèt ann Ayiti e ki gen rapò ak idantite ayisyen ladan yo. Se pou sa, nou kreye Nathan Electronic Haiti. Nathan Electronic Haiti se yon konpayi ki la pou fè jwèt pou timoun e ki gen rapò ak idantite ayisyen ladan yo. Kòman nou fè yo? Pou nou fè yo, nou fè yo avèk granon, planch, katon, ak anpil lòt materyèl ankò e nou fabrike yo yon fason pou nou byen pwoteje timoun yo. Kòman nou vann yo? Yo disponib nan kèk sipèmache e nou kreye yon sitwèb pou kèlkeswa paran timoun yo ka fè kòmand yo kote yo ye a. Lòt travay nou fè ankò nan Nathan Electronic Haiti, nou pa sèlman fè jwèt pou timoun, men nou fè jwèt yo yon fason pou nou mete pa nou diferan pa rapò avèk sa ki te la avan yo. Rèv pa m, misyon nou nan Nathan Electronic Haiti, se fè jwèt pou timoun, men jwèt sa yo ki gen rapò ak idantite Ayiti ladan. Pou plis enfòmasyon, swiv nou sou Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, oubyen rele nou nan 46 94 41 30 42 79 22 34 42 78 50 08. Ak Nathan Electronic Haiti, kè timoun yo toujou kontan.